Dja, lè n ap demonte sa yo la a, nou oblije demonte yo an lòd. Ou konprann? W ap wè sa gon nimewo sou li. Sa vle di la pou l vini. S21. Ou konprann? W ap wè nimewo sa a. W ap wè nimewo sa a, ou konprann? S20. Sa anndan S20 tire. Sa vle di, fò gade kote w retire yo pou w al mete yo kote w sipoze mete yo. Ou wè sans flèch la, gon flèch la, lè w ap met sa yo la, gon sans pou mete l. Mete sa a vè piyon an. Gade byen pou n wè. 1, 2, 3, 4. Ou konprann? Sa vle di, w ap mete tou 1, 2, 3, paske yo gen afè pa yo. S21 bò volan, S20 nan mitan, lòt la yo devan. Ok? Ya. Nou konnen abiye pa fèt san pafen mesye. Abiye pa fèt san pafen medam. Ou gen dwa mete yon rad byen fre sou ou, men ou manke yon bagay depi ou pa met pafen ki nòmal. E pafen ki nòmal la, kontakte nou. E si ou vle fè biznis tou, kontakte nou, w ap jwenn li. Paske gon randevou ou genyen, se sant pafen ki sou ou a ki pral fè randevou a friktye. Kontakte nou. Ronald di e pa mwen. Ou tout sa yo la, ou motè a ap retire la. Ap pran blòk pa blòk pou nou. Eksperyans k ap fèt. Nou pa konnen kòman sa pral soti, kòman sa ap devni. Men sèlman, n ap eseye. Ya! Tchaw! Ann swiv. Paske eksperyans, se aprann nou aprann li. Ou konprann? Pa t gen lekòl. Premye moun ki te gen eksperyans lan, se aprè sa l al fè lekòl pou l anseye sa l te fè, kòman l te fè, kòman l te pase, kòman sa te kraze nan men l, kòman men sa pou fè pou sa pa kraze ankò. Ou konprann? Se sa k rele eksperyans lan. La a, m ka di motè a depatya. Nou depatya motè a. Sela vle di kounye a la nou pral bay blòk motè a nan rektifikasyon, tèt silenn nan ki pran frap sa a, paske li pran yon frap, paske ou konnen te gen yon piston ki kraze nan chanm 1 an, gade w ap wè, w ap wè e valv sa a kase, sa vle di la a, fòk n al bay rektifye l. Lè nou konprann, fòk nou mennen l al bay rektifye. Pou yo fè sa yo vin pale ha pou yo plen sa yo epi pou yo pouli li pou yo rann kote pou valv sa chita ou konprann sa vle di bagay sa yo la nan chanm sa ki te koresponn avèk chanm 1 an asireman lap grave fòk nal bay pouli blòk motè a ou konprann se sa yo rele rektifikasyon e pou pa di se pa mwen map refè sa ankò pou pa di se pa mwen. Mwen di w sa deja, m pa konn anyen nan mekanik. Men, mwen menm, m ap gade si m pa ka demoute e remoute avèk bòn e di fòm sa m demoute yo. Gon bagay anndan sa a, n ap fè l travay pou n wè. Premye moun ki te fè machin nan, li pa t al lekòl. M pa di w pou pa al lekòl non, paske se pa menm kapasite. Men mwen menm m ka fasil aprann pandan m ap gade. Gen moun, se men w pou kenbe pou w fè w fè sa w ap fè a. Lekòl toujou bon, men sa ka rive tou se yon risk, motè m ka kraze, motè m ka pa mache, men sa pa enterese m paske se afè pa m, m ap fè eksperyans pa m ladan l. Rete swiv! abòne, like. Paske nou pral jwe. Ou ta renmen wè kòman finisman motè a lè m fin moute l. Ebyen, lè m fin monte l, depi w abòne, depi m lage videyo sa, ou pa fouti pa jwenn notifikasyon sa. Peze ti klòch la. Ou mete l sou tout, depi m lage, epi w ap jwenn notifikasyon ke Brezil lage motè a. Tchaw, a la pwochèn.